Pèp ayisyen tande byen. Mesye yo ap tounen avèk kò teworis ki rele Fantom 509 lan pou atake pèp souvren ki pral met pye l atè pou dechouke kriminèl asasen ki pran peyi an an otaj. Genyen anpil moun ki deja pare nan Pòtoprens lan pou fè pote boure a. Men pa bliye, li evidan pou ke n konnen ke kriminèl yo pa t ap janm rete bwa kwaze, yon pouvwa ke nèg yo asasine yon prezidan yo pran, yo p ap janm rete bwa kwaze pou yo gade w k ap pral mete do yo atè. Enben jodi an, mwen vle chak grenn frè m avèk sè m k ap tande m, k ap gade m la konnen, mesye yo deside pou yo pran lèzam, pou yo batay kont pèp souvren ki pral met pye l atè Gonayiv, sinyal lan ap voye. L ap reflete sou tout 10 depatman peyi a. Lòt 9 depatman yo ap pran l an chaj. E se si, se yon batay ki pa gen limit. Li pa gen lè l ap kanpe, li pa gen dat l ap kanpe, li pa gen jou l ap kanpe. Sa vle di kisa? Se yon batay pou liberasyon. Se yon revolisyon k ap fèt pou nou libere peyi Dayiti. Li te mèt yon chyen ki sot kote l soti. Depi l prè pou l bay bourad pou n konbat kriminèl, asasen k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye andedan peyi an, nou prè pou nou resevwa l avèk de bra ouvri pou n libere peyi sa a. Sa ki enpòtan se ke nou dwe konnen ke nou gon pèp k ap soufri. Soufrans lan li di anpil. Nou pa ka sipòte ankò. Nou pa ka tolere de jèn gason pran plezi nan asasinen moun pa nenpòt ki mwayen. Li pa posib pèp ayisyen. Li pa posib. E mesye ki o pouvwa yo, yo viv de kriminalite a. Yo viv de asasina a. Yo pran plezi nan sa. E plis gen krim k ap fèt, se plis tan y ap pase o pouvwa. Paske vrè objektif lan, se te asasine prezidan an, pran pouvwa a epi gangsterize peyi an nèt pou pèp lan ka pa ka pran lari, pou pa janm gen pèsonn ki pou poze yo kesyon. Enben, avèk arive Guy Philippe, done politik yo konplètman chanje. Sa vin fè ke kriminèl yo pa gen pye datè ankò. Sa vin deranje asasen yo, sa vin deranje kriminèl yo, sa vin fè ke kèlke pa, lè yo deside alò, pase yon lòt vitès. Kounye a sa ki enpòtan, èske nou menm, antanke pèp souvren, nou pral aksepte pou n kite teworis Fantom 509 vin tire sou pèp la? M ap di mesye yo, farin nan, li p ap koule nan menm sak ankò. Fantom 509 te fè sa l te fè yo, se paske yo te jwenn yon prezidan ki te pasifik, ki pa t gon pèp a 100 pou 100 ki te kanpe bò kote l pou te sipòte l nan kad batay ke l t ap fè. Men jodi a, se batay pèp ayisyen an, se pa batay yon moun. Se tout pèp la ki konsyan de yon sitiyasyon e ke se yo ki sib lan k ap viktim chak jou e ki dwe pran angajman yo pou yo pèmèt tèt yo soti nan sitiyasyon difisil ke l twouve l lan. Batay lan pa fasil. Nou konnen l pa fasil. Mwen vle pèp la konnen ankò yon fwa, yo annafè avèk de kriminèl notwa. Pa gen dout nan sa. M vle pèp souvren konnen ke yo annafè avèk de kriminèl san kè. Nou dwe batay pa nenpòt ki mwayen. André Michel entèvni yè swa. Misye di klèman yo p ap kapab kite yon nèg ki sot nan prizon vin fè yo lalwa, vin deside e pou l retire yo pouvwa. Gon nèg ki di klèman, si nou gen malè, nou kite Guy Philippe rantre Gonayiv, n ap pèdi pouvwa. Se sa nèg yo di. Pa bliye, Ariel s on pouryanis. Kote Ariel chita a li menm, tout sa nèg di y ap fè, si se pou touye, si se pou rache, Ariel di w fè l, degaje w. Paske nèg yo plis bezwen pouvwa ke Ariel kote m ap pale avè w la. Paske tèlman gen nèg ki nan pouvwa ki pou mare, tèlman gen nèg ki nan pouvwa pou lajistis met kòd nan bra yo pou vòlò, pou asasina prezidan Jovenel Moïse, Ariel li menm kèlke pa, li prèske wè tèt li kòm yon nèg ki la ke nèg ap sipòte, li pa konn poukisa nèg ap sipòte l. Men Ariel gen yon bagay nan tèt li. Li pa vle arete nan kad dosye Jovenel Moïse. Si Ariel jwenn yon moun ki rasire l a 100 pou 100 e ke l gen konfyans nan ou, e ke w p ap mare l nan kad dosye Jovenel Moïse, pa anba tab, Ariel ka remèt ou pouvwa. Tèlman Ariel santi ke l nwi avèk mesye sa yo k dèyè do l la. Sa se enfòmasyon ke m ap ba nou. Men Ariel konnen ke, natirèlman, kantite lajan ki te depanse pou te touye prezidan an, e kantite lajan ki depanse pou jere pouvwa sa ki la a, nèg yo pa kapab, Ariel pa kapab remèt pouvwa. Sa vle di ke Ariel se yon nèg, Lavalas pa vle l tonbe, Fusion pa vle l tonbe, OPL pa vle l tonbe. Menm si w wè nèg la ap jape Ariel, pa okipe w, li pa vle Ariel tonbe. Paske menm si w nèg ap pwopoz advèsè Ariel, men kèlke pa Ariel se yon pwoteksyon pou li. Paske Ariel p ap atake l. Men pouvwa k ap vini an, pouvwa laverite a, pouvwa chanjman an, pouvwa revolisyon an, pouvwa lòt Ayiti an, se yon pouvwa k ap voye zye l nan tout ti kwen e ki p ap neglije anyen kòm tach. E se sa ki deranje mesye yo. Volonte ki manifeste lakay kòmandan Guy Philippe, e pou nèg ki te zanmi Guy Philippe ki vin ènmi l, ki nan Ariel, yo konn kiyès Guy Philippe, Guy Philippe ba yo kè sote. Volonte Guy Philippe lan li reyèl. E m vle nou klè sou sa. Mwen menm m pran tan, m pran san m pou m pale avèk Guy Philippe. Nou tande l nou konprann li. Men m pap ba nou manti pèp ayisyen, n ap rive yon kote kanmenm. Gen espwa. Gen espwa pou ke nou soti peyi a nan sa ke l twouve l la. Padon, gen espwa. Men sa ki enpòtan ankò yon fwa pou n konnen, se yon batay ki gen anpil konplèks ladan l, ki vrèman konplike. E li gen anpil danje ladan l. Men m ap di nou, li trè fasil. Depi volonte sa mwen k manifeste lakay moun Tigwav, moun Grandans, moun nan Sid, moun nan Nip lan. Depi l manifeste lakay moun Pòtoprens, rezilta definitif, total. Nou p ap menm rive 7 fevriye avèk Ariel. E m vle nou konn sa. Nou p ap menm travèse premye, nou pa, talè, nou p ap travèse 15 janvye avèk Ariel, depi nou mete enèji sa. Ou wè mwen menm m pa nan pèdi tan mande jistis pou Jovenel Moïse avèk nèg ki nan pouvwa nan peyi Dayiti. Lè nou gon pouvwa ki serye, nou retire tout koalisyon jij kowonpi, kriminèl, kidnapè, asasen, gang ke Ariel nome yo, lè sa a, m p ap ba nou manti, jij ki serye, ki onèt, ki gen sans de responsabilite, ki konnen ke l dwe pran angajman l e l dwe fè respekte lalwa. Menm li menm li pa odesi de la lwa. Enben lè sa a, n a pral gen yon dosye ki pral trete nòmalman. Men pou le moman, dosye a friz depi lè jij lan deplase pou l al kote zanmi l ki se Ariel Henry, swadizan ke l al enstwi dosye asasina Jovenel Moïse nan biwo Ariel avèk Josué Pierre Louis. Jodi ankò yon fwa, mwen vin di pèp la gen anpil demach k ap fèt la. Gen anpil danje. Nenel Cassy prè pou l atake Guy Philippe. Joslèm Privè prè pou l atake Guy Philippe. Camille Edouard Junior prè pou l atake Guy Philippe. Frantz Elbé prè pou l atake Guy Philippe avèk nèg Fantom 509 yo. M ap di, mesye dam Fantom 509 yo, nou dwe pèp la anpil bagay. Nou tiye pitit pèp la. Nou boule byen pèp la, nou boule machin pèp la, nou boule biznis pèp la. Nou kraze peyi a. E nou enplike nan touye prezidan. Nou dwe pèp la. Si nou gen grenn nan bouda nou, nou mèt pran lari a. Nou mèt pran lari a, pa gen pwoblèm. Petèt nou ta tou gen posibilite pou nou ta kontwole bougon an. Paske grenn, nou grennen mayi a trè lontan. Men nou pa t gen chans pou nou te kontwole bougon an. Enben, jodi a m ap di pèp souvren, se le moman pou ke nou òganize nou, pou nou kontwole bougon avèk mesye yo. Paske krim ki fèt nan peyi sa a, yo pa ka rete enpini. Paske to ou ta, ap gen vanjans total si ke lajistis pa entèvni. A wi! M vle nou konn sa. Si ke lajistis ayisyèn pa entèvni definitivman, ap gen vanjans nan peyi a. E nou pa vle rive la paske nou pa nan tan sa a. Nou pa nan tan sa a. Nou pa ka an 2023 pral 2024 nan kèlke, nan kèlke jou pou n ap pale de la vanjans. Nou dwe gon sistèm jidisyè ki fyab, ki kanpe, ki fè tout moun respekte lalwa. Ebyen lè sa a, pou n kapab fonksyone nòmalman, pou tout moun aprann respekte lavi moun. E m vle tout Ayisyen angaje yo nan kad yon batay. Pèp Ayisyen nou pral pale de dosye revolisyon k ap lanse premye janvye nan Gonayiv e k ap rive sou tout teritwa nasyonal la. Nou pral pale de dosye asasina prezidan Jovenel Moïse pral gen koze andedan la repiblik. E pa pou Ayiti non, n ap pale pou Etazini. Nou pral pale de dosye kanal rivyè masak la. nan depatman Nòdès peyi a, ki ap avanse a gran pa. Genyen gwo deblozay ki kòmanse pete bò kote dominiken yo. Èske nou panse, alò, èske nou pa ta, èske nou konnen pèp ayisyen, plantè dominiken yo egzije Luis Abinader pou l konstwi yon kanal menm jan avèk kanal ayisyen an pou yo? Ah, mesye, bravo avèk madam Wideline Pierre. Bravo avèk pastè Moïse. Bravo avèk Emmanuel Charles. Bravo avèk tout komite k ap jere dosye kanal la nan Wanament. Bravo avèk tout konpatriyòt ayisyen k ap tande m, k ap gade m andedan kou aleksteryè peyi a, ki te kontribye nan tout dimansyon pou reyalizasyon gwo kokennchenn pwojè sa a, ki se konstriksyon kanal diyite, kanal souverènte a, ki se kanal sou rivyè Masak la.